Mwen salye nou tout e mwen di nou byenvini sou chanèl At Infinite Insight. Se toujou yon plezi pou nou fè ti pale avèk ou sou chanèl sa de tout bagay. Se sa k fè nou rele At Infinite. So nou pa gen fen, nou pa gen kòmansman, nou pa gen fen. Nou pale de tout bagay sou chanèl At Infinite Insight paske nou vle ou enfòme de tout bagay. So jodi a, nou pral fè yon ti pale pou moun ki gen rezidans yo. Èske moun sa yo ka just leve yo pati, yo fè 6 mwa, 1 an deyò, yo antre lè yo vle, yo tounen lè yo vle, ki sa k ka rive yo lè yo rive nan èpòt la, ki sa yo dwe fè lè yo twouve yo nan yon seri sitiyasyon? Kesyon sa yo avèk anpil lòt ankò, se sa nou pral reponn oubyen eseye fè yon ti pale sou yo, paske sonje nou pa avoka, nou sèlman ap ba w kèk ti konsèy ki pou ede w lè ou ap fè ti vwayaj ou, pou al swa nan peyi w oubyen al nenpòt lòt kote a. Nou vle fè si ke lè w ap rantre, ou rete an sekirite tout kote ou pase. Se sa k fè li enpòtan pou abòne sou chanèl sa. Chanèl sa, ou dwe abòne sou li, pataje, like li. Kisa l pral koute w pou peze ti dwèt gwo pous la? Dayè, fèt mwen pral rive, m bezwen pou fè m kado 2, 3 mil moun subscriber ankò. M konnen w ka fè sa pou mwen, so pataje l e mande moun ou yo pou yo subscribe, pou yo abòne sou chanèl la, sa sèlman. Ok, ann antre nan koze a. So, moun yo, èske lè ou gen rezidans, sa vle di ou pa citizen, men ou gen rezidans isit Ozetazini, ou ka leve ou pati? Wi, ou ka pati. Pwoblèm ki genyen, sa ki interesting nan bagay sa, se ke ou ka pati menm si ou pa t gen rezidans ou pa, ou ka just leve, ou achte tikè ou al nan peyi ou, yo pa gen pwoblèm avèk sa. Pwoblèm nan se lè w ap retounen. Lè w ap tounen nan peyi a, kounye a se lè sa nou pral antre nan manman koze a, se lè sa bagay yo ka vin diferan. So, pa egzanp, lè w ap tounen, CBP ka kanpe w. Si CBP kanpe w, yo kesyone w, yo voye w al yon lòt kote, paske yo vle kesyone w, sa pa yon pwoblèm. Sa ki enpòtan, ou bezwen, se konpòtman w lè w anndan, jan w reponn kesyon yo, ki sa w fè, se bagay sa yo ki enpòtan. So, lè w rive anndan, yo mande w pou w vini nan yon chanm, yo pral poze w kesyon. Depi w konnen de bagay sa yo, ke w pa t rete deyò pou lontan, ou pa t fè yon krim avan w te deplase, ou pa bezwen fè kè w sote. Se yon bagay ki nòmal. Mwen menm, yo toujou kanpe m, chak fwa m soti nan, al yon lòt kote, yo toujou kanpe m. Tout moun pase ale, mwen menm yo toujou kanpe m. Ou just reponn kesyon ke ou dwe reponn. Fòk nou entèlijan nan sans sa, pou nou pa reponn bagay ke nou pa dwe reponn. Lè moun yo fin pale avè w, w ap reponn kesyon ke w ka reponn, ke w sipoze reponn. CBP officer yo, ki se ofisye yo, yo gen dwa pou yo gen otorizasyon pou yo rete w, yo gen otorizasyon pou yo poze w kesyon. Sa pa fè anyen. Sa ki enpòtan pou w konnen, se ke yo pa gen dwa pou yo kenbe w anndan an san yo pa lage w. Yo pa gen dwa sa. So, si yo kenbe w anndan, fòk yo lage w. Yo just pa gen dwa pou yo kenbe w indefinitely, paske anndan se pa yon prizon li ye, ok? Yo ka poze w de kesyon, ou ka reponn yo. Men ou pa sipoze rete anndan. Sa ki enpòtan pou sonje, trè trè enpòtan, sonje pou pa refize reponn kesyon ke yo poze w sou rezidans, kote w rete. Tande byen sa m di a wi, sou rezidans kote w rete. Pa egzanp, si yo mande w nan ki zòn ou rete, adrès lakay ou, yon seri de kesyon nòmal, ou sipoze ka reponn kesyon sa yo, paske sa li trè trè enpòtan. Ok? So, CBP officer yo tou, yo ka mande èske ou gen dwa pou tounen nan peyi a. Pa egzanp, si w t ale, an nou di ou t ale Lafrans, ou gen rezidans men ou t ale Lafrans, ou gen 8, 9 mwa depi w al Lafrans, ou pa janm tounen, sa se yon bagay, se yon kesyon ki nòmal pou yo kesyone w pou konnen si se la w rete, rezidans ou la, kòman w fè fè tout tan sa a Lafrans ou pa tounen, yo ka kesyone w nan sans sa. Epi si ou se yon moun ki te fè krim, ki sispèk, ou nan sistèm nan antanke yon moun, yon kriminèl, yo ka poze w kesyon sou jan de bagay sa yo. Konsa tou, si ou vyole nenpòt lwa imigrasyon, nenpòt lwa, kòm mwen di w, ou te fè yon krim nan peyi a, yo gen dwa pou voye w ale nan sa k rele secondary questioning. Nan secondary questioning nan, sa vle di non sèlman yo fin poze w kesyon devan, kounye a yo pral voye w nan yon lòt chanm pou al poze w plis kesyon toujou ke sa yo te mande w yo. So, li enpòtan pou w kenbe menm istwa, pa bay manti, ni pa fè on, you know, pa bay detay ke w pa dwe bay. Sa trè, trè enpòtan, pa bay detay ke w pa dwe bay. So, moun sa yo tou, yo gen dwa pou yo voye yon notis ba ou, yon notis, yo gen dwa pou yo voye yon notis removal ba ou, epi yo gen dwa tou, epi yo gen dwa tou pou yo mande w pou parèt devan yo. Yon notice to appear, se yon notis yo voye ba ou pou vin jwenn yo, pou vin devan, wè yon moun. You have to see somebody. Yon moun ou pral wè pou kontinye avèk seri kesyon yo, oubyen tou pou poze w plis kesyon, oubyen petèt pou mande w prèv, yon seri de bagay. Sa yo pa ka fè, yo pa ka pran kat la nan men w. Yo pa gen dwa pran kat la nan men w, eksepte si ou volontèman. Pa egzanp, nou konnen gen moun ki isi, yo volontèman remèt rezidans yo, paske yo di w yo prefere al viv nan peyi yo, an depi de tout jan bagay yo ye, sitiyasyon yo ye, yo prefere viv nan peyi yo, paske yo twouve nan peyi yo, yo pi alèz, yo pi konfòtab pou yo viv nan peyi yo, olye pou y ap viv avèk strès maten, midi, aswè ki genyen isit la. Ok? So, gen 4 bagay ke m bezwen pou w fè si ke w pa kite videyo sa a san ke w pa sonje yo. Sa yo trè, trè enpòtan pou sonje yo, paske fòk ou konnen bagay sa yo, sitou si w gen rezidans w ap vwayaje. Ok? Trè enpòtan. Lè yo pran w nan, tanpri, kenbe kalm ou, rete a tout sanfwa w, kon di manman m di, piga w ajite, se vrèman l ap irite w paske w ap fache, paske ou te prese, ou gen dwa gen moun k ap tann ou deyò a, ou bezwen ale, e poutan moun yo, yo pran w, yo kenbe w pou poze w kesyon. So, li enpòtan pou rete kalm, pou pa montre ke you nervous, pou pa montre ke you anxious, pa gen rezon pou anxious, ou pa t fè krim, ou pa t vòlè, ou pa t fè anyen. Silvouplè, sonje sa, pa al argue a moun yo. Ou pa nan yon pakèt back and forth. Yo poze w yon kesyon, si se yon kesyon ou ka reponn, reponn li. Si w pa ka reponn li tou, si li pa nan, ou pa nan nivo pou reponn li, prefere ou rete an silans, men sonje gen senp ti kesyon, adrès ou, telefòn ou, kote ou soti a, yon seri de senp ti kesyon ou ka reponn. Sa yo, yo pa pwoblèm. Dezyèm bagay pou sonje, sonje sa, sonje, bon, I don't know, m vle mete l nimewo 1. Sonje, sonje, sonje. M pa vle, tout afè m, ou konnen tout afè m yo toujou nimewo 1. Konsa bagay la ye. But sonje, pou w pa siyen anyen ke ou pa konprann. Yo pa gen dwa just ba w yon papye pou just siyen. Ou pa konn sa w ap siyen. Trust me. I know my people, I know myself. Nou pa moun ki renmen pran san nou pou n chita pou n li. Guilty. But gen bagay ou oblije fòse tèt ou pou li l. E si ou pa ka konprann sa k ladan l, silvouplè pa siyen papye sa. Pa siyen anyen nan èpòt la. Lè w ap antre, ke yo ba ou si ou pa konnen egzakteman kisa ki ladan l. Yon bagay ki trè senp, ou ban m yon papye pou m siyen, m pa konn sa k ladan l, m pa gen gou anglè, gon seri de anglè ki twòp pou mwen, ok? So m prefere pa siyen l, olye m al siyen l epi gen de moun, gen de moun se lanmò yo siyen, you know, yo siyen yon bagay yo pa konn sa l ye epi yo end up mete tèt yo nan anpil pwoblèm ke yo pa t dwe ye. Ou konprann? Epi, depi yo ba w bagay la, ou wè se pa yon bagay ou konprann. It's so simple. M p ap siyen l, Epi m kanpe sou sa m fè. Si yo ta akize w di ou fè yon bagay ki pa nòmal, siyen la. Non, m bezwen avoka anvan m siyen. Si yo ta di m ap siyen pou m bay green card rezidans mwen. Non, m p ap siyen. M p ap siyen pou sa. De bagay sa yo trè enpòtan lè w ap vwayaje si w gen rezidans pou w sonje sa. Trè enpòtan. Depi yo ba w yon bagay ke w pa konnen, ou pa konprann ki sa k ladan l, trè senp, m bezwen avoka. Silvouplè, avoka yo pale gwo anglè, mwen m pa pale gwo anglè. Ou ka silvouplè fè m jwenn yon avoka? Se sa pou w sonje, oke? Sa pou w sonje. Si yo kenbe w, yo pa vle lage w, yo pa vle w ale, yo di w pa ka ale, w ap mande pou w ale, e si yo di w pa ka ale, tanpri mande pou yon avoka. Sa trè enpòtan wi. Men dezyèm bagay ki enpòtan nan sa pou w sonje, pa bliye sa non, se ke avoka sa, ou konnen isi, lè moun nan gon pwoblèm, yo voye l nan kot, si l pa ka peye yon avoka, yo ba l yon moun pou reprezante l, you know, state provided, oubyen the country provided you with a lawyer. So, nan sans sa, li konplètman diferan. Sa se yon pwoblèm pèsonèl, se pwoblèm pa w, se pa pwoblèm pa yo. So, yo p ap ba w avoka. Ok? So, avoka sa w ap mande pou li a, lè l vini, sonje, se ou k ap peye pou li. E pandan se tan m ap di w sa, pa al met tèt ou nan pwoblèm pou al antrave tèt ou paske w gen pou peye pou yon avoka. Pito w peye yon avoka, ou pa met tèt ou nan pwoblèm ke w pa dwe ye, olye pou w pa pran l. Tande? Sonje sa. Ok. So, pa bliye, bagay sa yo se pa bagay ke ou ka jwe avèk yo. Ou konprann? Se pa bagay ke ou ka jwe avèk yo. Si pandan w ap tounen an tou, yo ta mande ou èske, like, èske kot kat la, ou pa genyen l, ok. Kat la pèdi, oubyen l anfouye, oubyen li ekspire. Ou bezwen chèche ba altènativ pou montre yo ke ou abitye vwayaje deja, ou konn vwayaje deja, men prèv. Pa egzanp, paspò, l ap genyen so antre, so soti sou li. W ap gen tikè ke ou konn ou t antre ou soti. Pa vre? So, fè si ke ou pa, lè w ap vwayaje, ou pa gen yon paspò ki ekspire oubyen prèske ekspire nan men w. Sa trè enpòtan. Afè 6 mwa a, se yon lwa ke ou pa dwe bliye. Ke ou sipoze pa fè, menm lè w gen rezidans nan peyi a, ou pa sipoze fè plis pase, ou pa sipoze fè 6 mwa deyò. 6 mwa, I mean, 2, 3 mwa, m konprann, 4 mwa, li lè pou tounen. Epi, an nou serye, kounye a la, jan bagay la ye a la, èske si pa gen yon ijans, èske w oblije kite peyi a? Èske w oblije pati? Èske li nesesè pou w vwayaje jan bagay la ye a? Sitou, tande byen sa m pral di w la wi nèg yo, tande byen wi moun anm yo. Si ou te gen pwoblèm isit, pwoblèm kriminèl, isit nan peyi isit, reflechi byen pou konnen èske ou sipoze kite peyi a avèk yon rezidans nan men w, paske lè w ap antre, sa m sot di w yo la, ou gen chans pou gen difikilte si ou te genyen jan de pwoblèm sa yo. Sa trè enpòtan pou konnen. Pa bliye, si w ta renmen, si w ta di, bon, you know what, m pa reyèlman konnen istwa m twò byen, ou ka rele MJ Precision Testing Center paske nou ka fè yon background check pou ou, pou wè kisa gen, kisa w gen nan background ou. Omwen ou ta gon ide kisa k gen nan background ou, olye pou just leve, pito w peye frè a, ou gon ide, olye pou just leve ou pati, epi lè pou tounen ou pa ka tounen. Pwoblèm. Ok? So, an nou pran swen tèt nou, an nou fè sa ki bon, peye, sa vle di, peye atansyon avèk detay, peye atansyon avèk ki dat rezidans ou ap ekspire, ki dat paspò w ap ekspire, fè si ke nan peyi a ou plen taks, pa kite taks ou pou pa plen yo, kenbe yon, kòm ta di sa, kenbe dat, ou kòmsi si w se moun ki rezidans ou ye kounye a lè w ap pati, fò w kenbe dat yo, konnen ki dat ou te pati, ou gon bagay ki gen, ok, m te pati tèl lè, m te soti tèl lè, yon moun di m te fè 5 mwa deyò, e pa vre, m ka pwouve w ke se 3 mwa m te fè deyò, sa yo enpòtan. Epi lè w ap tounen, prepare w pou reponn kesyon si yo ap kanpe w pou poze w kesyon, paske se pa citizen ou ye, se rezidan ou ye, yo gen dwa pou poze w kesyon. Tande, evite nenpòt pwoblèm avèk Leta. Pa egzanp, nou konnen gen moun ki bat madanm yo, konsa tou gen madanm ki bat mari yo. Evite jan de pwoblèm sa yo, evite pwoblèm bat timoun pou pa tonbe nan zen, evite goumen, evite nenpòt zak kriminèl e eseye evite yo pou nou pa nan pwoblèm. Ok? So, m swete videyo a ede w. M swete ke ou pran tout prekosyon nou di w pran yo, paske si w pran yo, l ap bon pou ou. E nou swete ke ou vin pran tout sèvis ou yo nan MJ Precision Testing Center. M ap tann ou. M pa ka wait pou m wè w. Mèsi anpil dèske w te gade videyo a. M swete w pase yon trè trè bòn semèn. Ke Bondye kontinye gade w, pwoteje w, kouvri w, kache w. Amen. Ann di amèn ansanm non. Amen. See you next time.